Bonjou, bonswa tout moun, kijan nou ye? M espere nou anfòm, se zanmi pa nou Tayana ki antre lakay nou. E a ou menm ki fèk tonbe sou chanèl sa, ou se sou chanèl Tayana Tiberius, yon jèn ayisyèn, yon jèn bèl dam k ap viv Repiblik Dominikèn, Santiago, ki pral fè je w plezi, ki pral fè nanm ou plezi, dakò? Jodi a, mwen pote yon bèl ti videyo pou nou, yon bèl ti videyo pou nou ke m konnen n ap renmen. M konnen nou renmen videyo sa yo. Men pa videyo zen li ye tou non. Men m pote yon bèl videyo pou nou. Men avan m ap kite nou ansanm avèk yon ti poz, epi tou m ap retounen touswit. E wi, mèsi dèske w toujou rete sou chanèl sa. Mèsi, mèsi, mèsi. E a ou menm ki fèk abòne, mwen di w mèsi. A ou menm ki te la deja, mwen di w mèsi. A ou menm ki pral voye yon zanmi w, ki pral voye yon kouzen w, ki pral voye mennaj ou abòne sou chanèl sa. Mwen di nou mèsi. Si w poko fè konesans avè m, m ap envite w la. W ap wè yon ti i k ap parèt. Antre ladann lè w fin gad videyo sa pou w ka fè konesans avè m, non m, kote m soti, sa m ap fè, tout bagay sa yo, pou w ka fè plis konesans avè m. Dakò? Men jodi a, mwen, pou videyo jodi a, mwen pote, e m pral ba nou, mwen pral ba nou anviwon 7 moun mwen renmen gade sou YouTube. Depi m pap fè anyen, pa menm pap fè anyen, depi telefòn nan nan men m, notifikasyon monte, pim! E se yo m al gade. Aprè, jan nou reyaji a videyo sa, m ap di nou tou, m ap pote lòt videyo kote m ap di nou aktris prefere m, chantè prefere m. Men jodi a, mwen vin pote 7 chif de la perfection an, 7 moun kote mwen renmen gade sou YouTube. Premyèman, ann kòmanse bat bravo. Wee! Bravo, bravo, bravo. Se yon jèn, mwen chwazi l antanke premye moun, e mwen toujou kòmante anba videyo l, mwen toujou di l sa, e pa flate m ap flate l. Du genre li gen yon lyen patikilye ansanm avè m. Lyen ki patikilye ki plis pouse m gade videyo l, se paske li pote non sè m ke m konsidere tankou yon manman, m konsidere tankou tout vi m, ki se Stéphanie. E poutèt sa, yon lè pa aza, pandan m ap gade yon videyo epi tou m tonbe sou chanèl li a, m tou kole, m tou kole, m renmen vibe li, m renmen jan l act, m renmen jan l pale, li funny tou. E chanèl li a pote sa vrèman vre, li pote anpil videyo amizan, tou sa, m renmen li. Se Drôle de Steph. Bravo! Ah oui, ma chérie, mwen renmen gade l, mwen renmen gade l anpil, anpil, depi notifikasyon monte. E m toujou di w sa nan kòmantè pou m di w, ou pa lage videyo, ou pou lage videyo pi souvan. M renmen vlog ou yo, m renmen challenge ou yo, m renmen tout sa w poste sou chanèl ou a. Bòn kontinite, toujou pote bèl bagay pou nou. E wi, mwen renmen w, se premye moun mwen renmen gade sou YouTube. Dakò ma chérie, love you, m renmen w anpil. E dezyèm moun. Dezyèm moun nan, bravo, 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 ok, pa bay bravo, bravo, bravo. Dezyèm moun nan, e li te an koup, malerezman, li pa an koup ankò, li fè yon chanèl pou kont li. Men m still toujou renmen gade l, m still toujou renmen moun li ye a. Li pa montre yon fake moun, li montre sa li ye a, sourire li, li gon mòd li di w, Katy is back! M renmen l anpil. Katy is back! M renmen l, m renmen l. Li se Lavi Katy, Katiana Adams, sou vrè non li, epi tou chanèl li se Lavi Katy. Ayayay, m renmen w ti madanm. M renmen w makomè, m renmen w anpil. M renmen kay sa, m renmen fanmi sa anpil, anpil, anpil. Ou se dezyèm moun sou YouTube ke m renmen gade anpil, m pran plezi m. M konn ap fè de seri bagay, m kite l depi notifikasyon monte, m kouri al gade paske m renmen vibe nou an. Ok, e twazyèm moun. Bravo, bravo, bravo! Twazyèm moun nan, oh! M ap pati pou twazyèm moun. Twazyèm moun nan, li pa lòt ke Eliante Matelier. Men bonm nan. Eliante Mateli. Sa pa regade m le fait ke l fè pati de LGBTQ. Sa pa regade m. Sa pa regade m. E m pa, e pa nan videyo sa tou m pral di si m renmen, si m asepte tandans sa, si m pa renmen l, sa se afè pa yo, sa se bagay k ap pase anba jip yo m pa renmen. Men le fait ke li se yon imanis, depi w se yon imanis mwen renmen w. Eliante Matelier ma chérie, mwen renmen w, mwen renmen gade videyo w, paske ou renmen fanmi w, ou sousye de moun ki bò kote w, lè moun bò kote w tyen aske pou fè moun nan ri, tou sa, m renmen sa, depi yon moun sa m pa bezwen konnen nan ki kote w panche, tou sa m pa renmen, m pa bezwen konnen. E m te kòmanse gade w, m te tonbe sou chanèl ou, depi lè sa m tou abòne, m tou abòne, e malgre mwen menm pèsonèlman, m pa gen zanmi e ki fè pati de klan sa ke m ap fwote ansanm avè yo, m ap wè yo maten, midi, swa. Se sèlman sou rezo sosyo m konn wè yo. Men ou se sèl moun mwen pran tan, mwen pran san m pou m ap tande, pou m ap gade tout sa w poste. Bravo ma chérie, mwen renmen gade w, se twazyèm moun nan lis mwen, mwen renmen gade Eliante Matelier. Dakò? Bravo ma chérie, mwen renmen w gade w anpil. Katriyèm moun nan. Wi, katriyèm moun nan se yon fanmi yo ye, se yon fanmi yo toujou ap bay konsèy, yo toujou ap pote bèl videyo pozitivite pou nou, yo toujou ap fè nou ri, yo toujou gen de prank y ap pote ki fire, mwen renmen sa lakay yo, ki se Fine Family Squad! An mòd Chichi. Peace! Mwen renmen sa anpil. Mwen renmen yo anpil. Mwen renmen yo, mwen renmen yo, ma chérie. Mes amours, Gigi, mwen renmen gade nou anpil. Fine Family Squad. Nenpòt sa m ap fè a, m kite m ap gade, m al gade nou. Dakò, mwen renmen nou, mwen renmen nou, mwen renmen nou. E senkyèm moun nan. Bravo, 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 bravo. Senkyèm moun nan pa lòt ke yon koup chanèl ki se yon koup chanèl ameriken ke m renmen gade l anpil, anpil, yo fè m plezi. Se yon Jamaican ansanm avèk yon Amerikèn ki met tèt yo ansanm pou fòme yon fwaye, pou voye bèl mesaj pou yo ka di wi nwa ansanm avèk yon blan ka renmen, yo ka fè fonde yon fwaye. Wi, yon moun ka fè yon gason ka fè yon bon bòpè. M renmen sa, m renmen sa. Ou konn sa fè m renmen sa? Atravè de prank yo. Gen prank, ou konn tande gen de moun ki di gen prank planifye, gen de prank y ap moutre sou chanèl yo a, yo fè, e pa prank planifye. Yo moutre w kòmsi yo fè bèl prank, ou tou wè pèsonalite moun nan vre, kijan moun nan ye. Mwen renmen sa. Se Shane and Liana. Ayayay. Chanèl koup ameriken sa m renmen gade anpil e se yo tout k ap ede m avanse ansanm avèk nivo anglè m. Yo ede m anpil paske e an anglè yo pale, m renmen yo, m renmen yo, mwen renmen yo! Hey! Nan kisa m te ye? Se nan senkyèm moun? Ya. E sizyèm moun mwen renmen. Bonswa tout moun, mwen se La Diva du 24 sou tout rezo sosyo, Snapchat, YouTube, Twitter, Instagram. Se Siralis, ah wi, ah wi, Siralis. Mwen renmen, mwen renmen tout jèn k ap fè bon bagay. Mwen renmen tout jèn k ap fè bon bagay. Aktyèlman la, li fè brand li, li fè mak li, Akira. Akira, bagay sa yo, mwen renmen gade l, mwen renmen gade, mwen renmen gade vlog li, se yon trè bèl jèn fi. Mwen renmen gade w ma chérie, ou se sizyèm moun mwen renmen gade. E m di w sa sou e kòmantè, m toujou di w sa, poukisa w pa, gen yon lè w te rete w pa t poste videyo, m ap tchintchin yo, m di w poukisa w pa poste videyo, poukisa w pa poste videyo, bagay, mwen renmen gade vlog ou yo, tou sa. M te rekonèt ou apati de Drôle de Steph nan yon videyo, e depi lè sa m tou abòne ansanm avè w, m tou rete ansanm avè w, m gad tout videyo w yo nèt. Ok, se sizyèm moun nan. E setyèm moun mwen renmen gade, se Kira André. Lè m di Kira André ak tout fanmi l, ke l te Naïma, manman yo, tout moun lakay yo nèt, mwen renmen gade nou. Hello ma chérie, hello mes amours, mwen renmen gade nou, mwen Tayana renmen gade nou, e m toujou kòmante anba videyo nou, mwen renmen gade nou, nou pote bèl bagay, nou fè fyète e fanmi ayisyèn, jan nou kòpòte nou, jan nou aji, mwen renmen nou e m ap toujou swiv nou, ok, m ap toujou swiv nou e nou enfliyanse m tou nan jan pou m fè chanèl mwen tou, paske m te toujou anvi fè chanèl YouTube. M te toujou anvi fè chanèl YouTube ke m te toujou mete nan tèt mwen m ap gon chanèl pou fransè, yon chanèl pou kreyòl. E wi, si w fèk tonbe sou chanèl sa a, non pa m se Tayana Tideus Silvany, mwen se yon bèl ayisyèn k ap viv Repiblik Dominikèn. Tou sa, tou sa, tou sa. Si nou bezwen fè plis konesans ansanm avè m, m gon chanèl YouTube ankò ki se chanèl fransè mwen ki melanje, pafwa m pale espanyòl ladann, ki se Tayou la Luchadora, kote mwen plis motive nou pou n goumen ansanm avèk vi nou, pou n fyè de tèt nou, ok, ki se Tayou la Luchadora. M ap mete lyen an la tou, la. N ap yon ti i a parèt epi tou n ap antre sou li e pou nou ka al gade tout sa mwen pote sou Tayou la Luchadora. Ok, mwen renmen nou, mwen renmen nou anpil. E se te zanmi pa nou Tayana, pa bliye like, kòmante, voye zanmi w abòne, di m sa nou panse nan seksyon kòmantè la. Epi, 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 m ap ba nou randevou yon lòt lè. M espere nou te renmen figi sa. M espere nou te renmen moun sa ki t ap pale avè nou e te fè zòrèy nou plezi. Bye bye, à la prochaine.